N ap resalye ankò yon fwa pou wikenn sa moun nan ki branche sou kamera Mozayik MCTV Boston. M ta ka di se yon emisyon ki an kontinyasyon, tankou jan yo di sa nan politik nan peyi Dayiti, ebyen kote n ap pral pale de edikasyon ki lye avèk kovid la, tankou n te fè sa nan sòt de round-up nan aktyalite nan semèn nan pou eta Massachusetts. Ebyen nou konnen desizyon an, se administrasyon Baker Polito ki le 23 fevriye ki sot pase la, nan pwen de près kotidyen ke gouvènè la fè, ebyen sou kesyon kovid nan eta Massachusetts, misye te abòde kesyon edikasyon, kote l te anonse ke apati de di mwa davril ki pral vin la, timoun nan nivo lekòl elemantè nan eta Massachusetts, li rekòmande atravè komisè li genyen ki responsab dosye edikasyon nan nivo, m ta ka di primè avèk segondè, e nivo elemantè tou, pou yo kapab, timoun sa yo ka retounen nan klas reyèl, se pa klas virtyèl kòm nou konnen depi 49 semèn, anpil timoun nan eta Massachusetts pa janm ale nan sal de klas. Sepandan, pwoblèm ki prezante, ki fè n ka di ke se pa si a 100 pou 100 ke desizyon sa a ap oblije pase, piske gouvènè la li menm, menm jan avèk komisè sou afè edikasyon nan eta Massachusetts, yo pa gen dènye mo. Gen sa yo rele nan eta Massachusetts yon sòt de board, bon, sa se si n ap pale an anglè, se yon sòt de konsèy li menm, depi yon desizyon ap pran sou kesyon edikasyon, li genyen pou l vote, ebyen pou l di wi li dakò oubyen wi e bòd sa yo menm yo pa dakò. Donk kesyon sa pral gen pou l debat devan bòd edikasyon an, ebyen se la nou pral konnen èske apati de mwa davril tout timoun nan eta Massachusetts prale retounen nan klas nòmal, nan sal de klas. Ilèvrè, fò nou presize, gen anpil distri skolè ki deja antre nan lojik sa a. Donk, pou nou pale de kesyon sa a, piske se yon kesyon ki ekstrèmman enpòtan, lè n ap pale de edikasyon timoun, ebyen, nou genyen, nou pral retwouve dan kèlke enstan, 3 envite jodi a pou nou pale de desizyon oubyen pwopozisyon sa a oubyen rekòmandasyon ke administrasyon Baker Polito a li fè nan eta Massachusetts. Tankou n ka wè l sou ekran dèyè do mwen, nou deja gen 3 envite ki pral trete jodi a kesyon ekstrèmman enpòtan ki gen rapò avèk kovid byen si, men ki lye avèk edikasyon, avèk desizyon ke administrasyon Baker Polito pran nan eta Massachusetts pou timoun yo kapab retounen nan sal de klas apati di mwa davril. Nou pral prezante w 1 a 1 3 envite nou deja genyen avèk nou jodi a. Kòm envite, m panse ke nou byen kòmanse mwa de mas la ki jeneralman se mwa de la fam, paske se pa fasil non, se yon ekran televizyon jeneralman pou w ka wè, sitou nan kominote ayisyèn nan, pou w wè envite yo, se 3 fanm. Paske jeneralman se gason nou wè sou ekran. E sa fè m plezi ke 3 medam sa yo, yo reponn a envitasyon. Moun, pou nou menm k ap gade agoch mwen, se Marline Amédée. Marline Amédée, n ap prezante li rapidman. Li menm, li gen 3 chapo l ap reprezante aswè a. Dabò, li se yon paran. Li fè menm pati de yon asosyasyon paran nan eta Massachusetts ki sou yon baz regilyè rankontre, e de fason virtyèl byen antandi, avèk komisè ki responsab dosye edikasyon elemantè avèk segondè nan eta Massachusetts. E lòt tit ankò Marline genyen, li se youn nan fondatè youn nan òganizasyon kominotè ayisyen nan vil Brockton, se HCP. Epi li gen yon lòt chapo aswè a, se yon moun tou k ap travay pou eta Massachusetts. Il est vrai que tout sa l pral di a, li pa gen rapò avèk djòb li, men li travay anpil avèk timoun tou kòm yon social worker. Epi nou gen, m ta ka di sa, se prèske m ta ka di mèt emisyon an, depi kovid la, m gen anpil moun ki rele mwen, ki di, bon, Doktè Pierre Jérôme sa, li menm menm, kaji se li menm sèlman nan eta Massachusetts ou gen kòm envite. Donk, anpil fwa nou envite Doktè Pierre Jérôme pou l kapab ede nou konprann sa k ap pase nan edikasyon ki gen rapò avèk kovid la, desizyon ki pran, eksetera. Donk, se a ce titre n ap resevwa Doktè Pierre Jérôme. Ankò yon fwa, l ap travay pou sistèm lekòl piblik nan Randolph, men li pral pale antanke espesyalis, sa pa angaje, ebyen, li menm k ap travay nan sistèm lekòl piblik nan Randolph. Twazyèm envite nou gen jodi a, ebyen, se Renaute Jean François, li menm ki edikatris nan sistèm lekòl piblik nan vil Boston. Li menm aswè a tou, li pral pale antanke ansenyant, sa pa angaje l, men n ap di tou Renaute se yon aktivis nan kominote a, sa fè lontan, sitou nan kesyon defann dwa fanm. Donk, jodi a nou wè mwen byen kòmanse sa m ta rele mwa de la femme nan, kote m gen 3 envite yo. Premye reyaksyon, medam, m pa konn ki moun k ap pran kòn nan. Ki premye reyaksyon nou genyen, ebyen, avèk rekòmandasyon administrasyon Baker la pou timoun retounen nan sal de klas apati de mwa davril? Nenpòt ki moun ki vle pran n, pa gen pwoblèm. Bon, ann kite Marline pale anvan piske li s on paran. Li ka bay pwen de vi li antanke yon paran epi nou menm n a pran aprè. Ok, Marline, ou gen Alò, mèsi anpil, Yves, e dèske ou gen nou aswè a, e m salye kòlèg mwen ki bò kote m ki pou nou fè emisyon sa aswè a. Yves, mwen, etanke paran, m ap kòmanse etanke paran, m panse ke aprè prèske yon ane ke timoun nou yo pa ale nan sal de klas, ke mwen menm mwen gen yon timoun ki nan nevyèm, nan uityèm ane, so li gen 13 an, li nan uityèm ane. So imajine w gen yon timoun ki nan an klas elemantè ou ki pa al lekòl pou 1 an, ke ou menm etanke paran ou tounen yon edikatè. So li vrèman difisil pou nou menm avèk paran pou nou kapab deal ansanm avèk sa. E li vrèman difisil pou timoun yo yo menm tou. Mwen menm etanke paran, m panse ke desizyon ke komisyonè a mande ke pou timoun yo al lekòl, m agree ansanm avèk li. Men an menm tan tou, nou oblije gen pran de prekosyon pou pwoteje pwofesè yo menm ki prale nan sal klas la. So, li mete m nan mitan pou mwen ti jan anbivalan, paske èske timoun yo sipoze ale pandan ke pwofesè yo menm yo pa pran vaksen? So, sa vin ba nou, sa vin ban mwen yon, li mete m an konfli. Pandan ke etanke paran mwen vle ke timoun mwen yo ale lekòl, men an menm tan tou, ki jan de prekosyon ke yo mete an plas pou ke lè timoun yo ale, ke pwofesè yo menm yo safe e timoun yo menm yo safe. Paske imajine w ke lè timoun yo ale lekòl, yo ale ansanm avèk, yo pa konnen, nou pa konnen èske moun lakay yo ekspoze, so, yo prale jwenn pwofesè yo, nou menm nou pa konnen èske pwofesè yo menm ekspoze, ke ki pral vini ansanm avèk timoun yo. So, li mete nou de pati yo, kòman m te ka di sa, li mete tou de moun an danje paske nou len pa konnen ki jan ke nou kapab pwoteje. So, dèfwa se sa ki mete m on ti jan an konfli ke etanke paran ke m vle timoun mwen ale, an menm tan m vle yo mete de prekosyon an plas ke pou tout moun safe pou lekòl la kapab ouvri. So, se sa mwen menm m panse. So, m pa konnen ki sa lòt kòlèg mwen yo panse nan sans sa. Bon, mwen m ta di, bon, mwen menm m kapab di ke, an fèt, tout pwofesè ke mwen pale vle tounen lekòl. Men lesansyèl, se ke yo vle santi ke lè yo al lekòl la, yo an sekirite, yo p ap ekspoze tèt yo pou yo ranmase, pran yon maladi pou y al pote lakay yo. Gen nan lekòl piblik e nan Massachusetts ki fè anpil efò pou yo asire yo ke sistèm e air kondisyone yo ap mache byen, ke yo netwaye tout bagay, yo mete bon filtre. Genyen, pa egzanp, mwen menm nan lekòl pa m nan kote m ye, nan distri kote m ye a, m konnen ke yo mete e air cleaner, ou konprann, bagay pou netwaye air la nan tout sal, tout sal de klas e tout biwo la, genyen bagay pou netwaye yo. Men an menm tan, aspè kenbe timoun yo a distans de apeprè 6 pye a, nou pa fin wè kijan ke y ap arive mete li an aplikasyon. D'autre part, gen lòt aspè ke E gen moun k ap pale pwogram, on pwogram miks, kote ke lè ou gen on gwoup d'elèv devan ou, ou gen on lòt gwoup ki a distans. Sa pa fè sans. Amwen ke lekòl yo rive etabli yon sistèm kote ke elèv ki devan pwofesè, pwofesè yo gen ap travay oubyen a elèv ki a distans, oubyen a elèv ki anfas yo. Donk, si yo pa rive etabli yon sistèm byen pou moun, pou pwofesè yo fonksyone, li poko fè sans. M dakò ansanm avèk ou. Liline, I don't, go ahead, Liline. Wi, alò, pwen de vi m se ke, alò, jodi an, jodi an, se sa, gouvènè a t ale nan yonn nan distri yo, nan Massachusetts, kote yo gen etabli, yo menm yo etabli yon sistèm pou teste tout moun ki rantre andedan lekòl yo pou yo teste, pou yo teste yo. Alò, yo fè sa chak semèn. Se yon plan ke yo te Massachusetts te mete sou pye pou kapab, li te bay tout lekòl, tout distri te gen chwa pou yo te fè sa, men se pa tout ki chwazi l, m kwè se prè 192 lekòl, distri petèt oubyen lekòl ki chwazi fè sa, men se pa tout ki chwazi fè sa. Si yo te mete tout sistèm sa an plas nan tout lekòl, li pral fini an avril la la, wi, e ke kounye la se lekòl yo k ap gen pou yo peye pou fè sa, pou bay pwofesè, pou pwofesè yo teste, epi pou elèv yo teste tou lè y ap rantre nan sal yo. Genyen avèk kesyon vaksen, paske nou menm jiskaprezan nou poko nan gwoup ki pou pran vaksen an. Men sepandan, nan distri kote m travay la, e m konnen nan anpil lòt distri, jiskaprezan, gen anpil timoun ki pa al lekòl, yo, se swa y ale, piske mwen menm nan distri pa m nan se ibrid, timoun yo ale lekòl 2 fwa pa semèn, epi yo rete lakay yo pandan 3 jou, e pandan 3 jou sa, se a distans ke y ap aprann. Pwoblèm ki rive, malgre ke nou menm ki ap travay nan distri lekòl yo, nou ale travay chak jou, men se timoun yo ki pa aprann chak jou. E aprantisaj sa fè yo pral, yo prèske, se prèske 2 zan de reta la ke yo gen, paske imajine w depi an mas, yo pa ale lekòl, epi ane sa tou kòmanse yo pa ale lekòl. Men m panse tou ke desizyon a pran se paske twòp paran plenyen, yo plenyen piske genyen li sa gon enpak, on gwo enpak ekonomik sou paran, piske gen anpil ladan yo ki oblije rete lakay yo pou yo okipe timoun yo. Sa vle di vin pwofesè, menm jan w wè Marlène di an, yo oblije vin pwofesè yonn. Epi de, lòt kalite enpak li genyen tou, li gen yon enpak, si n ap gade pou nou wè ke sa gen yon enpak sikolojik sou timoun yo tou, paske yo wè to de timoun ki konn gen pwoblèm sante mantal la, li ogmante kounye a la, paske gen anpil timoun ki sou strès, piske yo fè twòp tan andedan lakay yo. Donk, li pa vreman, m pa ka di w ke mwen pa dakò ansanm avèk gouvènè a, paske m vreman ta renmen pou lekòl ouvri pou timoun sa yo kapab al lekòl, sitou nan popilasyon pa nou an. Popilasyon elèv ayisyen yo ki gen anpil lakin, epi ki paran yo oblije al travay paske yo pa kapab rete lakay yo pou yo voye zye sou timoun yo, pou asire yo ke timoun yo ap aprann a distans. Men an menm tan tou, nou menm ki al nan lekòl yo chak jou, k ap ekspoze a dè santèn, dè milye de timoun, nan Boston, se 55 mil elèv ki genyen apeprè, plizoumwen, genyen 55 mil elèv. Lè w ap gade tout, nou tout ekspoze. Si ke gen de mezi ki pran, an akò ansanm avèk sendika pwofesè yo, teste ansanm avèk vaksinasyon. Wi, wi, se sa. M panse ke se yon bagay ki, se ap yon bon estrateji pou ouvè lekòl la. Byen ke lekòl nan sèten sans ouvè nan distri pa m nan, paske kòm mwen di w elèv yo ale lekòl, epi timoun ki nan edikasyon espesyal yo ale lekòl 4 fwa pa semèn, 4 fwa edmi pa semèn, paske lè mèkredi se a mitan, men an menm tan tou, il fo, antan ke edikatè, nou oblije balanse l, nou oblije gade ke timoun yo ap soufri an tèm akademik, men an menm tan tou, nou menm ki nan lekòl yo, nou ekspoze moun lakay nou tou lè nou ekspoze a de moun ki pa vaksine, de moun ki deja enfekte ansanm avèk kowonaviris lan. Wi, wi, non, se vre sa w di an, Ka Jis. Wi, se vre ke lekòl yo, m panse nan emisyon deja mwen mansyone sa, nan lekòl yo, pa gen, to denfeksyon an pa vreman wo. Premyèman, e dezyèmman, wi, se vre gen de rechèch ki fèt ki di ke pwofesè plis nan pozisyon pou enfekte timoun yo ke timoun yo ta enfekte pwofesè yo, ta enfekte pwofesè yo paske pwofesè yo, yo gen plis risk. Yo gen plis risk, sitou nan soti, nan sosyalize, nan kontak yo ansanm avèk lòt moun, yo a plis risk pou yo ta enfekte elèv yo. Men jodi an tou, nan semèn nan CDC tou mete, mande pou distans lan tou, kounye la se a 3 pye pou l ta ye nan sal de klas yo, m panse ki petèt kapab ogmante risk lan. Paske li di minimòm 3 pye, men ou konnen sa sa vle di, si w prale gon klas o konplè avèk 25 elèv, dèfwa konn gen 30, 35 elèv nan yon klas, tou depan nan ki nivo w ye, tou depan nan ki distri w ye, tou depan ki matyè w ap anseye a, ou konn gen bokou plis elèv, m panse sa kounye la kapab ogmante risk lan nan yon sèten sans. E se sa k fè, kòmsi m yon ti jan mwen an balans sou ta vreman re-ouvri lekòl a plen tan, byen ke a pati de avril yo mande pou tout elèv ta retounen nan sal de klas, men ki mezi yo pral mete sou pye pou kapab pèmèt ke nou pa afekte. Paske wi se vre, rechèch, e nou kwè nan kesyon syans, rechèch yo di ke timoun yo ka mwens enfekte pwofesè ke pwofesè ka enfekte elèv. Men an menm tan tou, yo pa di w ke risk lan se a 0 pousan li ye. Ou gon risk kanmenm paske, sitou nan nivo elemantè m ap di, paske nan nivo elemantè, timoun piti yo genyen yon sòt de kontak sere ansanm avèk pwofesè, genyen fason ke w ap fonksyone avèk elèv la, si timoun nan gon pwoblèm, sitou nan jaden danfan, eksetera, gen anpil risk. E sezon grip la pako fini. Donk, nou panse ke ta genyen, yo ta dwe chèche de estrateji ki pou pèmèt ke risk yo diminye. Sa vle di ke mande, egzije, men sa mande tou pou gen depans ki fèt, m egzije pou tout pwofesè, paske m konnen BIOU fè sa chak semèn, paske yo menm yo fonksyone a plen tan, BIOU chak semèn pwofesè andedan BIOU sipoze teste pou chak semèn, pou kapab anpeche, pou kapab fè prevansyon kowona. Donk, ou se menm jan yo ta kapab fè nan lekòl yo, men nou konnen sa pral mache ansanm avèk de depans ki trè, ki anpil. Men an menm tan tou, puiske nou ta swete pou plan prezidan ki tou nèf la pase, dekwa pou lekòl yo kapab jwenn plis resous pou ta egzije non sèlman pou genyen, non sèlman pou ta genyen tès ki fèt chak semèn, epi an menm tan tou pou pèmèt nou menm vaksine, paske kounye la gwoup pa nou an poko nan gwoup moun ki pou ta vaksine yo. Pou m kapab konplete sa Liline di an, wi se vre, gen anpil distri ki ouvri, lekòl ki ouvri, men distri sa yo lè w ap gade, ou wè se distri ki prèske se kote moun ki gen kòb, pa vre? So, w ap pran gateway city yo, li vrèman difisil pou ouvri lekòl menm jan lòt distri sa yo ouvri lekòl. W ap pran yon city tankou Brockton, kote ke nan elementary, nan public, nan kindergarten, ou gon klas ki gen 40, 45 timoun de 5 an, e avèk yon sèl pwofesè, dèfwa yon pwofesè ou de. So, ou imajine ke ou gen 40 timoun nan yon sal de klas, distans 3 pye sa, kòman ke ou prale, kòman y ap respekte l? Wi, se vre, to kowona li bese. To yo, dapre dènye rapò ki pote, to yo vrèman bese anpil. Men an menm tan, risk la toujou elve nan gateway city yo, paske Twòp timoun, klas yo kondanse, pa gen anpil espas, yon klas ki gen 50 timoun, yon klas ki gen 40 timoun, ou oblije pral divize klas sa pa de. So, Brockton li menm, yo plan pou yo reouvri lekòl la. Yo kòmanse ansanm avèk timoun special needs yo, e semèn sa. Kote ke yo ba yo 2 jou pa semèn. E yo di, nan lòt mwa, y ap pral kòmanse ansanm avèk, lòt semèn, y ap kòmanse ansanm avèk sizyèm grade, kote y ap vini yon jou pa semèn. Epi, de la a setyèm grade, yon jou pa semèn. Se yon fason ke pou yo kapab divize klas sa yo ki gen 40 a 50 timoun, pou yo ka divize yo an twa oubyen pou yo divize yo an de, pou wè kòman ke yo kapab jwenn distans anndan classroom sa yo, pou yo ka fè timoun yo vini lekòl yon fwa pa semèn. So, again, li vrèman difisil. Se pa ke, etan ke paran, mwen menm mwen vle pou timoun yo al lekòl, paske se konsa timoun yo, yo aprann. Yo bezwen karamadri an, yo bezwen, len ap manyen lòt, len ap tiz lòt, len ap aprann lòt. Se konsa, yo bezwen emotional koneksyon, yo bezwen sa. So, nou vle pou timoun yo ale lekòl. Men, m panse ke administrasyon an te gen prèske yon 1 an pou planifye li. Yo drop the ball, yo pa planifye l jan ke yo ta sipoze planifye l pou timoun yo retounen lekòl la. So, se sa m ap di. Bon, m t ap ajoute ke, an plis de sa nou di yo, ke se vre gen lekòl ki ap fonksyone, m gen pitit mwen, yon timoun 9 ki an twazyèm ane, se nan yon lekòl katolik li ye, depi septanm l ap pral lekòl 5 jou si 5. Men, nan lekòl la, yo pran tout de dispozisyon, yo mete elèv yo a distans, yo konnen ke gwoup, chak gwoup separe, yo pa janm gen entèraksyon ant de gwoup, e menm lè, pa egzanp, chak maten, ou gen yon ti app pou ou ranpli, pou ou montre ke ou te pran tanperati timoun nan, ke ou pa t, ou konnen ke ou pa t ekspoze a yon moun ki malad, timoun nan pa t ekspoze avèk yon moun ki malad oubyen yon moun k ap tann rezilta tès li. Donk gen tout yon seri de prekosyon yo pran ki fè ke chak maten se pou m ranpli ti app la, e lè m al depoze l lekòl pou m montre l sou telefòn mwen, pou yo wè ke li an sekirite, ou konprann, li pa pral vin kontamine lòt moun. An menm tan tou, pa egzanp, yo kominikasyon trè klè ke a yon moman done m te resevwa yon kominikasyon ki di ke, oh, gon paran ki teste pozitif. Imedyatman yo mete elèv la an karantèn, elèv la teste, epi yo vin bay, bon, lè aprè peryòd de karantèn li, li tounen. Men poko, depi septanm la, poko janm gen yon ka denfeksyon nan lekòl la. Ankò, se yon lòt bagay ki pou di w ke moun, mwen menm se lekòl piblik yo, m pa fè konfyans. Boston ouvè, nan Murphy, m tande ke gen plizyè sal de klas ke yo oblije voye an karantèn paske yo detekte kèlke ka. Gen nan, ou nan, w ale nan Curley, ou tande ke sa fè setyèm ou uityèm ka ki anrejistre nan lekòl la. Donk, de tanzantan ou tande, malgre ke se timoun primè ke n ap pale de, n ap pale de timoun primè, e segondè yo menm ankò pli a risk, paske se yo menm ki nan tout entèraksyon deyò a ki ba. Donk, tout tan yo pa ka garanti moun ke tout moun vaksine, e Boston kounye la, Boston ap teste, paske li volontè, la ankò li volontè. Tout staff ki vle al teste, ou ale, ou teste, ou jwenn rezilta w le landemen. Ou konprann? Y ap planifye pou vaksinasyon, paske se yè oubyen gen 2 jou de sa, te gen 2 seyans de fòmasyon pou enfòme moun sou kijan yo pral vaksine, ou konprann, pèsonèl Boston Public School. Men, moun poko gen garanti ke ou p ap tonbe malad. Renot, ou sot pale de sistèm ibrid k ap pral kontinye fonksyone menm lè apati di mwa davril elèv yo ta retounen nan sal de klas, men ap toujou gen yon sistèm ibrid kote, ebyen, ou menm w ap nan sal de klas la avèk, ann di 10, 15, m pa konnen, elèv, pandansetan ap gen petèt yon mwatye, yon 10, 15 ankò ki lakay yo. Sa vle di pwofesè a Non sèlman nou nan sal de klas la, n ap ansenye avèk elèv ki yo menm devan nou, men an menm tan, n ap gen djòb pou nou fè tou, pou nou, atravè entènèt, pou nou kontinye fonksyone de fason virtyèl. Kijan, m ta ka di, o pwennvi pratik, kijan sistèm sa li menm li fonksyone? Èt alafwa, m ta ka di, an prezansyèl, ou gen elèv anfas ou, epi an menm tan, menm pwofesè sa a pou sou entènèt avèk elèv yo menm ki pa t nan sal de klas la, k ap lakay yo. Se youn nan aspè, se nan ibrid yo, yo t ap pale a, ke se konsa y ap fè l, men se youn nan aspè ke sendika pwofesè yo konbat anpil, paske li pa fè sans. Elèv ki devan w yo toujou jwenn vrèman jwenn plis atansyon, alò ke sa ki lakay yo, ou pa ka vrèman adrese bezwen yo. Donk, gen anpil lekòl ki fè, ki reyajiste pwogram yo, sa vle di ke timoun yo nan gwoup yo te ye a, yo chanje yo gwoup pou ke chak pwofesè kapab gen oubyen w ap ansenye an pèsòn oubyen w ap ansenye a distans. Men anpil pwogram ibrid yo, se sa yo te gen an tèt, ke pandan elèv yo, pandan un peu devan, un peu lakay, ap swiv sou òdinatè. M panse, m panse ke nan distri pa m nan e konsa. Li pa fè sans ditou. Elèv yo, yo fè ibrid, yo fè ibrid lan, men jou timoun yo pa ale lekòl, yo aprann, pwofesè yo fè, yo fè Zoom, e se pandan se tan yo gen elèv devan yo. Trè, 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 li trè difisil, premyèman paske elèv ki a distans yo, yo pa vreman motive oubyen yo pa vreman angaje yo nan aprantisaj la. Gen ki kouche sou kabann, genyen ki pa, te, alò yo pa, paske li pa egzijib oubyen li pa egzijib pou kamera, pou yo ouvè kamera yo, yo jwe, y ap kouri, y ap fè tout lòt kalite travay eksepte aprantisaj la. Li trè difisil, men pou m fè jistis a Randolph, fò m di ke pa gen anpil elèv nan klas yo e yo menm se 6 pye de distans yo respekte. Kòm mwen di w, malgre ke gouvènè a, pa, komisyonè lan te di ke 3 pye de distans minimòm, men se 6 pye, epi tout sal de klas genyen filt lan, kote yo pou pwòpte è la, epi answit, tout moun gen mask, epi yo vin netwaye pandan tout jounen. Se ke, jiska prezan, nou pa ka di gen anpil ka tou nan Randolph kòm ka de kowona. Pa vreman gen anpil. Men sepandan, gen kanmenm, gen kanmenm e ke tout moun, depi w rantre andedan lekòl ou, ou mèt konsidere tèt ou a risk, menm si w mete mask, menm si ou nan yon biwo pou kont ou, menm si ou pran tout pwoteksyon oubyen prekosyon posib, sa pa vle di ke w pa a risk. Sèl fason pou pa ta a risk, se petèt puiske di vaksen an trè, trè, trè bon a 90 e plis pousan, tou depan de ki vaksen w pran, 95 pousan menm. Donk, m panse yo ta dwe mande pou tout pwofesè vaksinen, pou tout timoun vaksinen tou, epi lè fini tou kontinye kenbe kesyon mask lan, kesyon pwòpte, lave men nou, eksetera, itilize dezenfektan, epi kontinye tout lòt mezi de prekosyon yo, an plis de teste chak semèn nan, epi an plis de vaksen. Alò, Malin, li nan kè mwen, m pa ka kite emisyon san m pa di sa. Se paske ou di gen konn gen 40 timoun nan jaden danfan. Men sa se pa yon bon apwòch. M panse, Cajuste, m ap voye balon an nan pye w. Il faut que nou ta pale de edikasyon an jaden danfan, menm si se pa mwen, li gen dwa yon pwofesè jaden danfan oubyen yon direktè jaden danfan ki pou pale de kòmsi ki bon, ki pi bon metòd, pi bon apwòch, ki pi bon pratik kesyon lekòl matènèl. Ou pa ka, se menm jan avèk aprann lang. Yo di w klas ideyal la, maksimòm 12 elèv pou yo kapab aprann, pou yo kominike, pou yo entèraji, eksetera. Se menm jan ansanm avèk jaden danfan, kote timoun nan nan faz de devlòpman, devlòpman langaj youn, epi devlòpman sosyal li, l ap fòme, l ap akiltire li, l ap sosyalize l, epi pou mete 40 timoun nan sal. M panse sa s on krim li ye. M panse se yon krim li ye, e m panse fò nou ta denonse sa seryezman, paske, e ou mèt kwè m se 40 timoun minorite. Donk, m panse ke se yon abi. So, sa yo fè a kounye a, paske yo divize klas la an de, even so se remote yo fè li, yo divize l an de, yo fè l de sesyon. So, gon sesyon pou 20 timoun, gon sesyon pou yon lòt 20 timoun. Bon, an total, 40 timoun nan sèl klas jaden danfan. So, li vrèman difisil, e ankò, pou m di w. So, kounye a la, akoz de, y ap retounen lòt semèn a ibrid, so, yo divize klas la an 3. Sa vle di, yo pral gen 12 oubyen 15 timoun. 15. Yeah. Men m panse sendika, m panse se sendika nan sa. Paske sonje Boston se toujou sendika ki di non men maksimòm nan, epi nou goumen sou sa. Konprann? M panse. Epi bon, an plis de sendika, si nou enfòme paran yo tou, pou yo konnen kijan pou yo defann kòz yo, fò yo kapab pwoteste pou yo di ke 20, 40 timoun pa fè sans nan yon sal de klas, yon sal de jaden danfan. Bon, e anpil fwa lè paran, si paran konnen pou yo pale. Medam, m ap pwofite de sitiyasyon. Ou konn poukisa m ap souri? Se pa ke ou pa mobilize paran yo, non. Nou gen yon pwoblèm etan ankò paran ayisyen, nou gen pwoblèm. So, pou fè vwa w pase, fòk yo wè w, e pa sa? Pou fè vwa pase, fòk ou menm ou vini pou nou konn ki estrateji nou pral gen an plas pou nou kapab fè advocacy sa. Men gen anpil paran, lè w envite yo nan meeting, oubyen ou envite yo nan yon rankont ansanm avèk superintendent, oubyen rankont ansanm avèk yon principal, yo pa vini. So, ou pa ka kontinye, ou pa ka batay pou yon gwoup ki pa vle ke vin ranfòse fòs la pou kapab batay. So, se nou manke pouvwa, nou manke paran pou ki ede nou vin kanpe pa dèyè nou pou batay pou yo. So, se sa fè ke sa yo ba yo a, yo pran, menm si ke yo gen moun pou ki fè advocacy pou yo, but yo pa la sou tab la pou ki ede nou pouse advocacy ke nou bezwen fè a. Pwoblèm klas sichaje e plis de 40 elèv e nan sal de klas avèk yon pwofesè oubyen yon parapwofesyonèl eksetera, se pa sèlman nan vil Brockton ke sa prezante, l prezante anpil nan distri eskolè. Sepandan, diferans ki genyen avèk yon vil tankou Brockton, e sitou lè n ap pale de kominote ayisyèn nan, se ke nan lòt kominote yo, e nou ka di ke paran yo òganize yo menm pou yo kapab defann enterè pitit yo ki nan sal de klas. Èske nou kapab kontinye o nivo de kominote ayisyèn nan? Se nou toujou kanpe, m ta ka di nan kan plenyen an, nou plenyen anpil anpil, tèl bagay pa mache, eksetera. Èske nou kapab, sa m ta ka di, atake sistèm nan, kritike sistèm nan? Pandansetan, pa bò isit nou konnen ki jan sistèm eskolè e fonksyone. Ebyen, pi gwo chèf la nan sistèm eskolè la, se paran. Si paran pa òganize, si kominote nou an menm li pa òganize pou l mande kisa l bezwen pou timoun yo, èske pwoblèm nan, e medam, se pa la li sòti? Bon, wi, m panse gon mank dòganizasyon la, paske e pa tout distri ki fè sa youn. E gen de distri tou, se paske yo gen de gwoup paran solid, yo genyen, yo òganize yo, yo genyen manm kominote ki patisipe, epi pou mete ansanm avèk sendika, paske sendika se yon gwo potomitan li ye tou nan tout bagay sa yo. Men, prezans paran, jan w wè Marlene di an, prezans paran ekstrèmeman enpòtan. E m panse anpil moun, m panse emisyon, m panse show sa, moun Brockton wè l, m panse ke tout paran ki genyen pitit yo nan jaden danfan, e menm ki gen pitit yo nan lòt klas, m panse il fo ke yo kòmanse reflechi a kijan pou yo òganize tèt yo, sitou paran ayisyen yo, epi pou fè vwa yo pase nan ke se te al kote sipèentandan oubyen nan lekòl sa p ap mache, paske toutotan w pa vreman òganize w gon gwoup ki reprezante paran oubyen ki reprezante elèv. Paske m toujou pran sa kòm egzanp, edikasyon espesyal, kote y ap bay timoun yo tout sèvis sa yo, transpòtasyon, eksetera, li pa kòmanse paske yo te renmen timoun edikasyon espesyal, men se paske te gen gwoup ki t ap pran defans timoun sa yo, epi yo fòse sistèm nan. ba yo sèvis ke yo bezwen yo. Paske lontan, timoun ki nan edikasyon espesyal, non sèlman yo te inyore yo, gen de fwa menm lekòl yo pa t ka ale. Gen de fwa, non sèlman yo pa t ka al lekòl la, men yo te konn fè yo menas, yo te entimide yo, epi yo te panse timoun sa yo tèlman mal ke yo pa ka aprann lekòl. Alò ke genyen 14 kategori de twoub, twoub kognitif, oubyen mantal, oubyen kèlkeswa twoub ou genyen an, gen 14 kategori nan Massachusetts ke yo rekonèt. On timoun gen dwa sipè entèlijan, men li gen on lòt kalite twoub pou ba li, ou oblije ba l sèvis. Donk, nou menm antanke paran, nou ta sipoze ap goumen pou timoun yo sèvis. Mete 40 elèv ki nan jaden danfan, nan sal de klas, mwen panse se on krim li ye. E m panse li pa ekitab, paske ou genyen lòt distri, lòt distri ki plizoumwen rich nan klas mwayèn nan, eksetera, ou pa jwenn tout timoun sa yo, w ap jwenn 12 timoun, 15 timoun, 20 timoun, e sipozon yo pa ta gen ase plas, ou gen 40 timoun, w ap gen 4 pwofesè. Non sèlman w ap gen pwofesè ki fè edikasyon jeneral, men w ap gen pwofesè an special education, w ap genyen terapis, w ap gen tout kalite moun andedan klas la pou sèvi elèv yo. Donk, lè li mansyone ke genyen yon, gen de fwa konn gon sèl pwofesè, m panse se paske se nan yon zòn kote ki ou jwenn anpil minorite, epi petèt gen dwa se sal klas ayisyen, m pa konnen. Paske mwen pa, m pa nan Brockton, m pa travay nan Brockton. Men sepandan, m panse ke paran yo, yo sipoze fòme yo, òganize yo, rele, pale ansanm avèk moun pou fòme yon gwoup solid, epi lè fini tou pou kòmanse fòse sistèm nan chanje sa. Paske si e te nan yon lòt distri oubyen si se te lòt gwoup timoun, m pa kwè yo t ap fè sa. But you know what? Eskize m wi. Se pa sa, non, non, non. M panse ke li nòmal. Liline, se sa l ye. So, tout lòt distri ki gen kòb, tout sa ki fèt nan distri sa yo, se paran ki fè yo. Se pa ke se administrasyon, se paske yo vle yo bay li. Se paske paran fè demann yo e paran advocate pou timoun yo ke yo gen yon edikasyon ki ekselan. Se sa fè ke non sèlman yo gen kòb, men advocacy ke paran yo fè yo tou, se yo menm ki fè ke ti distri sa yo mache jan y ap mache a. So nou menm, nou nan yon distri ki gen minorite ladan, men minorite pa nou, yo just pa fokis nan lekòl la, yo kite tout bagay sou administrasyon, yo di se teacher pou ki bay li, se principal pou ki bay li. An reyalite, non. Y ap ba w bare minimum. Se paran an pou ki fè advocacy ke li sipoze fè pou mande sa ki an avantaj pou timoun yo, ke timoun yo gen yon edikasyon ki ekselan. So, but nan kominote pa nou an, se vrèman se yon batay li ye pou avèk paran, pou vini nan meeting, se yon batay li ye avèk paran pou ede gwoup kominotè yo fè advocacy ke yo sipoze fè pou yo. So, m panse ke plizyè fwa nou nan radyo, nou nan televizyon, gen plizyè òganizasyon paran, nou gen Massachusetts Parent United, and then gen CAP nan Brockton. So, lè w voye envitasyon, ou mete l sou Facebook, ou mete l nan radyo, oubyen ou mete l, ou pase l nan lekòl, ou vrèman pa jwenn anpil paran ki vini pou patisipe ladan l. Paske yo panse ke li pa yon bagay k ap fè an avantaj yo, oubyen ke yo p ap pèdi tan pou li. An reyalite, li yo fè yon defisi avèk timoun yo. Bon, m gon kesyon pou ou. Bon, mwen m pa renmen. Kontinye non, Renot. Renot. Non, m ta pral di ke m pa renmen aspè blame paran paske li pa prezan. Paske mwen m temwen kote ke nan lekòl yo itilize langaj akademik la, langaj e jargon e edikasyon pou entimide paran ki pa an mezi, ki pa fòseman konprann. Donk aprè youn ou de vizit, paran sa pa ankouraje pou l kontinye ale. Donk, fò ta gen òganizasyon kominotè k ap ankadre paran sa yo. Dezyèmman, paran sa yo, kòm ou di ke se de paran ki nan zòn minoritè yo, se de moun ki oblije travay de twa djòb. Donk, avèk travay de twa djòb la, pafwa li difisil pou moun nan kapab pran tan pou l ale nan lekòl la. Men si gen òganizasyon kominotè, e lè nou gade tou, n ap gade e y al legliz. Donk, se ta travay laprès avèk legliz pou edike yo, pou montre yo enpòtans travay sa a, pou ke yo menm yo vin pran l an men. Donk, mwen menm m pa vle o depa blame paran yo paske yo plen defi ke y ap, ou konprann, eseye simonte, ki fè, ki rann travay la prèske enposib. Epi pa bliye ke aspè kiltirèl la, lè yo te soti Ayiti, yo te konnen depi yo remèt timoun nan lekòl la, pwofesè a sipoze, avèk direktè a sipoze nan bon enterè timoun nan pou l fè tout sa k bon pou timoun nan. Donk se yon lòt kilti pou y ap reaprann. Ou pa bezwen anpil paran, 4, 5 paran ou ka òganize sa. Paske jeneralman, si ou genyen, piske ou menm ou se yon manm nan kominote a, epi ou genyen 2 chapo, ou se manm kominotè, epi lè fini tou ou gen pitit nan lekòl yo. Ou bezwen 2 ou 3 paran mete avèk ou epi ou kapab òganize ou. Lè gen gwo mitin k ap fèt, bon, byen antandi, mitin sa yo, nou menm, lè m te nan Boston, mitin sa yo se lè dimanch aprè midi nou fè yo. Aprè lamès, aprè nou fè yo, epi nou mache, nou mache al envite moun yo, epi nou fè aktivite 4 è, 5 è de laprè midi lè dimanch. Men sepandan, ou bezwen 4 oubyen 5 paran pou vrèman fòme on gwoup solid epi pou pote dizon w. Lè konsa, ou kapab ou menm ou an mezi pou reprezante gwoup la, ou kapab depi w jwenn dizon nan men paran epi kounye la avèk kesyon Zoom, paran yo pa menm bezwen parèt menm, yo ka fè l sou telefòn yo nan travay eksetera, ou ka òganize. Sèl danje, alò pa danje non, si ke nou pa òganize, m gen enpresyon sa kapab ap vin pi mal. Sa ka vin pi mal paske, bon, distri ap panse ke yo ka toujou fè sa yo vle avèk nou paske nou pa gen yon pòtvwa, nou pa gen yon pòtpawòl ki pou di distri a, ki pou egzije de distri sa ki reyèlman enpòtan pou elèv yo. Paske mwen m te twouve sa, mwen, m pa, m pa, m te, m santi li pa byen pou m te, m konnen byen ta, timoun yo potko gen computer. Menm si se pa tout elèv ki te gen computer nan tout distri, men omwen te gon efò ki te fèt. M panse se yon mwa aprè lekòl te ouvri konsa ke yo te kòmanse distribiye, yo te kòmanse distribiye ekipman teknolojik bay elèv nan Brockton. M panse ke, bon, m pa konnen si se pa paske yo pa envesti andedan distri a, yo gen dwa pa rete nan distri a, moun ki an chaj yo. Donk, si yo pa envesti ladan l, donk pa gen rezon non plis tou kòmsi pou yo genyen, pou yo vreman genyen anpil atansyon pou nou, paske si nou menm, si nou bezwen, antanke paran, antanke elèv, antanke manm andedan Brockton, se nou k pou al chèche l. Ou deja konnen yo p ap fè w kado l. E fason w ka fè sa, anpil advocacy, e lè w ap pran defans moun yo, ou menm on sèl ou gen dwa toujou parèt, ou gen on de twa paran ansanm avèk ou, epi nou, ou fè on chart, epi ou rekonèt òganizasyon paran, epi ou an chaj. Ou gen dwa gen 4 avèk 5 moun ki avèk ou, lè w ap fè gwo reyinyon, chèche yon lè pou fè yo, oubyen fè yo sou Zoom, oubyen fè yo nan telefòn, e kapab mande sa nou bezwen mande yo. Paske m panse ke sa k ap pase la a, li pa ekitab yonn. Dezyèmman, se paske nou se yon gwoup minoritè, se sa k fè yo fè sa. Definitivman. M dakò avèk ou, Liline, but again, as you know. E m pa pè anyen. Non, non. M pa pè. M pa pè. Sa, ou pa bezwen pè pou sa. But again, the thing is, depi, Yves konnen sa, ke mwen m toujou fè meeting yo ansanm avèk paran. But depi lane dènyè, most meeting yo se via Zoom nou fè yo. Men se nan, pou, se nan tire dan pou jwenn de paran patisipe nan meeting yo. Pa gen pwoblèm, ou mèt fè l a de. Lè w pral rankontre, tankou lè w pral rankontre, tankou Massachusetts United rankontre paran, paske gen chapter nan Brockton, gen chapter nan prèske tout Massachusetts la. So, lè n ap pral rankontre ansanm avèk Commissioner Raleigh. So, si m ap di ke se paran ki reprezante, ki soti Brockton, nou pa ka gen 3 paran sou yon liy ki reprezante Brockton. Brockton gen 16 000 timoun ki nan school district. Boston se yon kominote majorite minority, sa vle di pifò moun ki ladan yo se Cape Verdean, se Ayisyen, epi avèk Black American. So nou pa ka pale pou n ap reprezante timoun nou, pou se twa nan nou ki la sou yon tab. Kote ke tout an bann lòt distri ap voye, ap gen 20 moun ki reprezante Worcester, 20, yon lòt 25 moun reprezante Fall River. Ou konprann sa m vle di w la? But nan kominote nou an, nou gen yon pwoblèm kote ke patisipe pou fè advocacy pou sa ki bon pou fanmi nou, pou pitit nou, pou kominote nou, nou gon lakin nan sa. Malgre nou travay di pou n rasanble moun, nou gon lakin nan sa. Men yon batay konsa, li fèt sou plizyè fwon, premyèman. Dezyèmman, pandan ke w prale rankontre avèk komisyonè Riley, ou reprezante lekòl, distri Brockton. Men mwen menm m t ap pale de pati ayisyen an. Paske si w genyen yon 1000 paran, yon 1000 elèv ayisyen ki nan lekòl Brockton, yo sipoze reprezante tou. Sonje ke nou genyen de bezwen espesifik, kote si yo pa gen yon reprezantan, si paran sa yo pa gen yon reprezantan, dizon vwa yo p ap pase. Donk, pandan ke w ap batay pou reprezante tout paran nan Brockton, men an menm tan tou oblije gen yon òganizasyon paran ayisyen ki pote dizon pa yo devan tab la, ou menm ou kapab reprezante yo a nivo city a oubyen a nivo state la, men an menm tan tou yo menm kote yo kapab pale koze yo. Paske jeneralman mitin avèk komisyonè a pral fèt an anglè, on paran pa pale anglè, l ap santi l malalèz pou l patisipe. Oh non, non, E se sa fè m di. Non, le plus souvent, ou gen yo mete, yo translate yo nan On moun ki pou tradui. Ok. Yes. Pou plizyè lang. Cape Verdean, Ayisyen, Spanish, yes. Epi, gon lòt bagay, on kesyon kiltirèl tou. Li enpòtan kòmsi pou nou pale sou kisa ki ta dwe prezante devan komisyonè a, e yo p ap alèz pou yo fè l avèk on gwoup paran ki pa nan menm kilti avè yo. Tout sa yo se de nyans kiltirèl ki ta dwe konsidere, epi pou nou kapab fòme on gwoup paran solid ayisyen ki pral rantre nan lòt gwoup bokou pi laj la, wi. Yo menm, Boston genyen plizyè gwoup paran, men yo genyen de paran kepvèdyen, paran ayisyen, paran panyòl, paran vyetnamen, eksetera. Epi chak gwoup sa yo voye yon reprezantan pou al reprezante yo nan PAC la. Se Parent Action Committee, something like that, oubyen council. Yeah, yeah. Konprann? Donk, paske fò nou kesyone distri a. Epi, sendika yo tou ekstrèmeman enpòtan pou kesyone tou pou kisa sa ap fèt. Bon. Dakò ansanm avèk ou. E, medam. E gen yon lòt aspè tou. Lini, nou tou de nan Boston. Nou konnen konbyen, you know, pwosè ke yo pran, yo mennen Boston nan tribinal poutèt sèvis yo pa bay sèvis adekwa. Jiska prezan, kounye la, yo gen tout yon seri de dosye, de done ke yo toujou ap kolekte chak ane. Poukisa? Se paske te gon plent ki te pote, yo te pote nan depatman de la jistis kont Boston an tèm de sèvis li pa bay timoun k ap aprann anglè yo. Ou konprann? Donk, depi yon distri kòmanse gen yon seri de presyon sa yo sou yo, yo fè yon efò, yo tcheke, ranje kò yo, wi. Paske yo konnen ke gen yon lòt enstans k ap veye pou yo bay li. Chak ane, Boston gen rapò l pou l soumèt pou nonb dè dansèyman timoun yo resevwa, e tout bagay fò l soumèt sa. Poukisa? Se paske te gon plent ki t ale nan depatman de la jistis ki di ke l diskrimine kont gwoup sa. Se sa. E nou menm nan Boston, se pou nou oze, pou nou ale pi lwen, pou nou kòmanse ale nan, ou konprann, ACLU, nan tout lòt bagay, ou konprann, pou nou di, men sa yo se diskriminasyon. E m ap di w, m prale bokou pli lwen avè w, paske m ap di l an piblik, gon gwoup ki rele META, Multicultural Education Training and Advocacy. Li jis bezwen yon paran, yon kout fil. Kote li menm, paske se yon gwoup avoka yo ye, ki konprann sa k ap pase yo, epi yo rele distri a nan tribinal. Apre sa, ou genyen, bon, nan depatman edikasyon, on sèl kout fil, depi gon kout fil, y ap vin fè yon odit. Y ap vini fè on sa yo rele an anglè coordinated program review, y ap vin regade pwogram nan pou wè sa k ap pase, epi y ap vini sipèvize pou wè sa k ap pase, epi y ap di w ou pa an akò ansanm avèk tèl lwa, tèl lwa, tèl lwa, y ap refè yo. Si mwen garanti w, si depatman edikasyon ale nan Brockton pou yo wè gen 40 timoun nan sal de klas avèk yon grenn pwofesè, nan jaden danfan, m panse fò yo ta poze yon kesyon. Ou di mwen si depatman lajistis ale nan Brockton pou yo wè gen 40 elèv nan yon sal de klas avèk yon grenn pwofesè, poukisa y ap poze yon kesyon? Ou konprann? Paske yo mande, il faut que edikasyon ekitab, il faut que li jis pou tout timoun. Se pa paske se minorite yo ye pou yo trete yo mal. Donk, si yo trete mal, il faut que, papa m toujou di, au grand maux de grand remède, donk, nou oblije. Nou oblije. Wi, nou oblije. Ou konprann? Non, m kwè ke, Yves, m kwè ke ou te wè report ke yo te bay sou Brockton Éducation l'année dernière la. Nou pa nan yon bòn pozisyon ditou. Se pa yon pozisyon ki bon vrèman, non. So, men, again, m panse ke avèk new superintendent ke nou genyen kounye a, m kwè ki yon ti jan pi open pou avèk de kritik, li pi open lè w ba l feedback kote ke li mete, li pran an konsiderasyon epi l follow through ansanm avèk li. Tankou yo te ba l yon feedback pou nou te genyen yon, pou nou gen yon director of diversity and inclusion and equity, li poste yon job pou gen yon direktè pou sa. So, therefore, m kwè li nan, nou nan, y ap recruit pou konnen èske kiyès ke y ap hire pou pozisyon sa, pou wè kote ke yo kapab gade curriculum, gade tout administrasyon yo e kòman ke yo ka pote de improvement nan sa. So, m panse n ap gade pou nou wè ane sa kòman ke lòt ane, kòman ke li menm, paske li fèk antre nan job la, li prèske gen 1 an nan job la, so pou nou wè kòman ke li menm l ap sèvi ansanm avèk distri an pou pote chanjman ke n ap mande yo. So, se pa gwoup ayisyen sèlman k ap fè advocacy, gen gwoup Cape Verdien k ap fè advocacy, gen gwoup lòt Latino k ap fè advocacy. So, m panse ke avèk anpil gwoup k ap fè advocacy, m panse ke with that, avèk new administrasyon sa, gen anpil chanjman ki gen dwa ap fèt. But chanjman yo lan, e an tou yo genyen state lan k ap pwoteje sou yo, paske report card ke yo gen lane dènyè a, se pa yon report card ki te mete nou nan yon pozisyon favorab. So nou gen anpil travay pou nou fè nan City Brockton, when it come to education. N ap remèsye Marlene Amédée, Lunine Pierre Jérôme e Renaute Jean-François, ebyen, twa medam sa yo ki, antanke paran, antanke ansenyant, antanke reprezantan òganizasyon kominotè, yo te kòmante, yo te pran pozisyon e te fè anpil analiz sou desizyon oubyen rekòmandasyon administrasyon Baker Polito a pran e pou tout timoun nan eta Massachusetts ki nan lekòl soti nan jaden danfan jiska uityèm grade, pou yo ta retounen nan sal de klas apati di mwa davril ki pral vin la. Il est vrai que sa son senp volonte, paske genyen konsèy ki li menm ki jere afè edikasyon nan eta Massachusetts, sa yo rele Board of Education, pou afè edikasyon nan nivo elemantè avèk segondè, yo pral gen yo menm pou yo vote sou rekòmandasyon sa a pou yo di si yo dakò avèk, si yo pa dakò avèk desizyon sa yo. Donk, il est vrai que, au cours de emisyon sa a, nou wè patikilyèman Marlene Amédée te vini avèk pwoblèm nonb egzajere delèv e ki nan sal de klas o nivo jaden danfan nan sistèm lekòl piblik nan vil Brockton. Il est vrai que se yon sijè n ap retounen sou li, men Renaute ansanm avèk Lunine, yo menm ki gen anpil eksperyans nan kesyon edikasyon e sitou nan defann enterè timoun ki nan edikasyon espesyal oubyen edikasyon pou imigran, ebyen, de medam sa yo, yo te pote anpil konsèy, ebyen, yo te bay Marlene anpil konsèy pou kapab ede sitiyasyon sa a ke timoun nan vil Brockton yo twouve yo. Ebyen, se la n ap rete jodi a avèk emisyon ki te konsène edikasyon ki lye kanmenm avèk kovid. Pwochen randevou avèk aktyalite a se semèn pwochèn.